Anpil nan nou k ap repete tenten. Lè nèg yo pral nan eleksyon, se pa nou menm ki vote, se nou ki pran 1000 goud la wi, paske yo mete nou nan yon sitiyasyon de mandyansite ki tèlman grav. Ke nou oblije nou menm pran 1000 goud la. Se tankou m ta di w fòm de pwostitisyon ke y ap kreye, yo fè sektè prive a pwostitiye kò l, yo fè sektè popilè a pwostitiye kò l, yo menm y ap jenere. Men kiyès ki yo menm nan? Yo menm nan se pa yon moun. Yo menm se tout sa w wè m rakonte w la, se yon maladi virtyèl ke l ye. Dyaspora a pa gen dwa antre nan politik, li pa gen dwa de vòt. 3, li p ap ogmante polisye yo ni dwanye yo pou sistèm nan toujou rete ap jenere tèt li, ap vire. E li menm, se nan sa ke l ka viv. Se li menm sèl ki gen dwa pou l antre nan fòmil sa. Nèg geto ki pa gen diplòm pa gen dwa antre nan sistèm ni an. Se yon ti kantite elitis trè piti ki gen aksè a sa yo rele politik la, la politique du pays. Pataje live la, pataje live la. Donk, se toujou menm moun yo. Tout tan n ap di sa, poukisa nou pa ka chanje pèsonèl politik nou? Nou gen 40 an se menm figi yo ou wè devan w tout tan, tout tan, tout tan, tout tan. Poukisa? Yo bloke wout yo. Yo bloke pòt yo. Yo fèmen pòt yo. E yo tèlman entèlijan, kounye an yo jwe nan sèvo popilasyon an pou yo fè nou kwè de bagay, pou n ap repete tenten san rete, pou nou pa ka sòti nan sistèm ke nou ye a. Yon sèl bagay n ap repete tout tan. Nou pa menm bezwen gen prèv ankò non, nou repete nenpòt bagay paske yo pran nou, yo jwe nan sèvo nou, epi yo fè nou menm tou kòm popilasyon antre nan jwèt sistèm nan. Jwèt sistèm nan se ke fòk nou toujou anfas sektè prive a. Fòk nou pa vle wè oken moun ki gen koulè ki pa menm koulè avè nou. Fòk nou toujou ap goumen nèg anwo, nèg anba. Yo ban nou yon pakèt diskou. Nèg anwo, nèg anba. Kounye an popilasyon an monte anwo, yo pa ka di nèg anwo, nèg anba paske popilasyon an tout kote, bidonvil tout kote, bidonvil nan tout peyi a, pa gen nèg anwo, nèg anba ankò. Se yon diskou ki te gen 10 an. Men se sistèm nan k ap bay diskou yo. Men sa nou dwe konprann, sistèm nan pa gen yon mèt. Sistèm nan se tankou yon kansè ki jeneralize, k ap mache anndan kò w, epi li pran sèvo w, li pran kè w, li pran poumon w, li pran pye w, li pran tout bagay. Boujwa a pa deyò sistèm nan non. Boujwa a antre nan sistèm nan tou paske gen patisyon pa l la tou. Patisyon pa l la se yo di l fè biznis, fè kòb ou, nou p ap kite pèp la vin pran plas ou, nou p ap kite moun anmède w men ou menm tou pa anmède nou. Donk boujwa nan yon ti kwen, l ap fè lajan, pèp la di se sou do l l ap fè l, politisyen an kontinye viv, epi nou gen yon gwo kansè k ap brase, yon kansè k ap brase sou tout peyi a. Polisye bezwen kòb, fò l sèvi a zam ni. Sistèm, malere bezwen travay, li pa ka travay, fò l di aba boujwa. Politisyen bezwen travèse, li bay chak moun 1000 goud, ou vote pou li pou 1000 goud. Epi bagay la ap brase wi. Bagay la ap brase. Kòman nou fè pa wè ke nou nan yon bagay ki pa gen okenn solisyon? Poukisa l pa gen okenn solisyon? Paske l gen mèt. Kiyès ki mèt li? Ou pa menm ka touche kiyès ki mèt li. Gen moun ki pral di w, ah se Dimitri, ah se entèl, ah se entèl. Dimitri mèt pa la, entèl mèt pa t la. Sistèm nan ap rejenere tèt li pou kont li. Poukisa? Voye monte. M pral ba nou egzanp senp. Pou m montre nou jan anpil nan nou patisipe nan sistèm nan san nou pa menm konprann. Nèg la ap voye monte, l ap di yon tenten a bouch li sou Dimitri. Misye pran telefòn li, l fè yon broadcast. Misye pa menm konn anyen non, Dimitri gen dwa New York, misye di, Dimitri an Ayiti, li fèk touye yon moun nan Kafou tèl kote, li voye entèl fè tèl bagay. Misye di yon rans. Premye moun ki voye broadcast la, li jwenn 1 milyon Ayisyen k ap voye broadcast la paske se zen an epi nou menm nou kontinye ladann epi n ap brase l. Broadcast la voye, vòt, a goch, bay. Nouvèl la pa menm verifye non. Kisa nou fè? Sistèm nan jwe avè nou pou l fè pase yon fo nouvèl, yon sistèm de pwopagann, menm pwopagann nan se yon sistèm byen monte. Medya yo pa ka jwenn kòb nan.